fè sa. E konsa l ye menm. Ya. Donk w ap di l, kòmsi se yon dyalòg ki posib. Bon, etan done ke yo toujou di ke lòm an jeneral se yo ensasyab, sitou fanm, sitou fanm, donk yo pa toujou satisfè, donk yo pa satisfè trè fasil. Donk, mwen m twouve ke m fè ase, ok? Donk, m twouve ke m fè tout sa ke yon gason ta dwe fè pou madanm li. Ou konprann? Donk, cheri, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm, bebe. Ou mèt pale avè m. Ok? Donk, pitit, ou te gentan pale ansanm avèk mwen deja, se ou ki di m ke ou poko enterese de sa. Donk, mentnan kounye a, si bon, m pa gen pwoblèm tou. Donk, si ou twouve ke mwen menm avè w, ou di mwens ke m p ap ka papa pitit ou, donk san pwoblèm, ou ka jis di m sa. Thomas, arrête! Men bebe, fò m twouve w pa alèz, Mous. Wi, vwala. Bon, ou gentan ban m yon bèl ide. Ou menm ki bay pou rete. Si ou wè manje a toujou. M jis pa sou sa paske m pa konprann sa k ap pase nan. L ap di non cheri fò m manje. M di m pa sou sa. L di cheri men yon ti pòm. Li rantre al pran ti pòm nan. Ok, ok. Yon ti pòm, yon ti pòm. Lè nou ta prepare plis wi. Hein? Mwen sòti, mwen sòti, mwen sòti la. Non, ou pa peye. Ou pa prepare plis sou madanm mwen, si madanm mwen pa. Yon ti bo madanm mwen pa vle fè mwen mesye. Wi, wi, mesye. Ou pa pran dwòg oubyen pa pran dwòg? Wi, wi, ou pa pran dwòg. Ou pa pran dwòg. Men, e dèyè, ou te fè tout, paske li menm li gentan pa nan kou. Madanm, ou pa gen pwoblèm sa. E vre, a mwen pa gen pwoblèm sa. Ah, wi. Ou lè w bagay w pran biyè desann, ou poko janm ban nou. Ou gen vokal aktè, konpozisyon trè bon. Jeu d'acteur. Ou jwe, ou gen kapasite de l'acteur sur scène. Fè respekte. On minit, voilà. On minit. Poukisa w twonpe l? Gen moun ki twonpe moun paske nèg la, relasyon l anvi l se toujou bò gason. Gen fanm k ap twonpe nèg se paske tout anvi l se wè l kot on fanm. Gen yon nèg k ap twonpe fanm paske madanm li pa ka fè pitit. Gen fanm k ap twonpe nèg paske mari l pa ka fè pitit. Gen fanm k ap twonpe nèg paske nèg la li ret tout tan chita nan kay la, li pa janm al travay, li pran twòp tan nan kay la. Gen fanm tou k ap twonpe nèg paske nèg la pa gen tan pou li, li pase tout tan nan travay. Gen nèg tou k ap twonpe moun paske l pa gen bann. Si w kwè m manti, mande Mike. Ah, ok. E sa menm fò, en. E wè, poukisa madanm ou twonpe w, en? Po, po, po. Wi. Donk, aprè tout bagay sa yo, faudrait-il que nou jwenn yon solisyon. Donk, se misyon m sa, se vizyon m sa. Donk, nan kèlkeswa le ka, aprè feyton sa, madanm nèg p ap janm twonpe m. Yo, se bagay ki di wi, lè w gon ti fanm w ap jere l, ou konnen l vyèj, epi gon nèg gen ki gentan fin manje l deyò a pou ou. Je suis mort! Se pa manti, mande Mike. Ah, ah, ah. Nounous, ou dakò ansanm avèk sa ou di a? Ou dakò ansanm avèk sa ou di a? Quoi? Non, kòmsi nèg kòmsi ki kòmsi k ap jere madanm li paske. Non, gen sa, gen nèg ki toujou pran pòz macho, bon macho yo, ki fè la frè nou ap peye pou sa, ou konprann, tankou ou menm la, w ap bay kou deyò an, Mike ap peye sa pou ou, paske se frè ou ye, konprann, nou toujou ansanm. Lè ou menm podyab li menm l ap jere madanm li, ou menm menm w ap kraze madanm moun yo deyò a, se nòmal pou yo kraze madanm li. Crazy tonight, yeah!